Gade bato touris sa sou ekran w lan byen. Ebyen bato touris sa w ap gade la, sa fè anviwon 46 yèm bato kwazyè ki deja rive koste nan plaj Labadi a ki twouve l nan Kap Ayisyen. Depi aprè relansman 8 oktòb 2024 la. Bato touris sa rele Freedom of the Seas. Men anpil moun toujou ap di, kòman fè tout bato kwazyè yo toujou gen yon of the Seas nan yo? Madam, mesye nou pral eksplike w, nou mande w chita. Bato Freedom of the Seas rive fè premyè aparisyon l nan plaj Labadi a pandan ane 2025 lan. E fason w ap gade l la a, jan l alime a, se koste li rive ap koste nan plaj la. Piske ou konnen lè a te rive chanje, ebyen li rive ann Ayiti byen bonè pou yo kapab fè tout sa yo gen pou yo fè. Li pote anviwon 4 a 5 mil touris, san konte travayè. E travayè yo, li evalye ant 1700 a 2000. E bato Freedom of the Seas, li rive pote 12 dibò, e chak dibò pran 500 touris. E fason w ap gade dibò yo la, gen moun ki manke konprann kisa ki dibò a, ebyen se ti bagay jòn sa yo w ap gade ki akote bato a. Ebyen se yo menm ki dibò a. E se nan dlo yo pral mete yo pou pèmèt aske yo kapab fè yon demonstrasyon an ka de yon emèjennsi. E lè n pale de emèjennsi, sa vle di si bato a ta va rive frape nan yon asbèg oubyen yon lòt bagay, li ta va ap koule pou pèmèt tout touris yo oubyen tout moun ki nan bato a kapab sove vi yo. E nou pral fè w wè nan ti videyo a kòman y ap mete yo nan dlo. Alò ou kapab konstate, wè bato Freedom of the Seas pote 12 dibò. Ebyen Oasis of the Seas li pote 7 a 8 mil touris, san konte travayè. E li pote 14 dibò. E se dènye modèl jenerasyon bato kwazyè a ki genyen. E nou toujou ap fè ti videyo sa yo pou pèmèt aske ou kapab toujou mye enfòme de sa k ap pase nan mond lan ansanm avèk nou. E nan pwochèn videyo nou pral gen pou n kapab fè, nou pral fè entèvyou avèk touris yo, jis pou kapab wè lè yo ap pale de plaj la, ke se pa manti nou menm n ap fè. Alò, plaj Labadi a, se yonn nan pi bon plaj e pi gwo plaj ki genyen nan Karayib la. Madam, mesye, nou envite w chita. Nou pral kapab ba w plis detay e pataje avèk ou lòt enfòmasyon e fè w wè nan sekans videyo yo kòman bato touris la t ap rantre nan pò a maten an byen bonè e kote y ap mete dibò yo nan dlo pou yo kapab al fè demonstrasyon an. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou laktyalite dan lemond. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la, si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l, e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo. Ebyen madam, mesye, jan nou te anonse w sa, jan w ap gade bato a la, ebyen maten an la byen bonè, bato a rive ap koste nan pò plaj Labadi a. E ann lage videyo a pou w kapab wè kòman bato a t ap koste e ba w kèk ti eksplikasyon. An nou kapab al swiv nan sekans videyo a. Wè, jan w ap gade l la nan sekans videyo a, ebyen la bato a li menm l ap koste. Ebyen w wè yon pakèt limyè pa limen. Ou konn sa k fè yo pa limen? Se paske gen moun ki poko leve. Ebyen kote w wè ki limen yo, moun yo deja reveye. Ebyen la, yo limen limyè yo, yo kapab wè ki bò yo ye, èske yo deja ateri nan plaj la, ebyen la, y ap gade. Men kote w wè limyè yo poko limen an, sa vle di moun yo poko leve. E si tout limyè sa yo, madam, mesye, rive limen, waw, w ap wè bato a yon lòt fason, pa ekstraòdinè nèt. Bèl bagay! Wè, ann kapab gade, la bato a li menm l ap koste la. L ap koste, ou konnen jan l ye a la, wè, li p ap fè ni agoch, ni adwat. Ebyen se kote l ye a la, an plas, l ap avanse sou kan epi pou pèmèt aske li koste. Konprann? Gade byen pou w wè. Men l rive nan plaj la byen bonè. Byen bonè. Konnen lè a chanje. Byen bonè. Ann gade byen pou w wè. Èske w wè bato touris la? Hein? Bon, gon bagay m te vle pou m te kapab montre w. Se pandan tout touris yo limen limyè yo. Konprann? Tout limyè nan bato a epi yo limen. La w ta pral wè kòman bato a bèl. Bon, lè bato sa sou lanmè, madam, mesye, nan fon lanmè, pou pèmèt aske w byen konprann. Men pa ti koze non. W ap gade bagay la, waw. Wè lè w lanse yon dwòn anlè, epi dwòn nan ap byen ba w bagay la. Hum. Gen bèl bagay sou latè. Hum. Gen bèl bagay sou latè. Wè, pran sanfwa w, gade bato a. Ou konprann? Gade bato a, pran sanfwa w. Ou konprann? Men si w rantre anndan bato sa, w ap wè, se tankou se nan paradi ke ou twouve w. Anndan bato a tèlman bèl, tèlman fre. Hum! Wè, byen fre, byen bèl. M ba w ti tan pou w kapab byen gade. Ou konprann? Gade byen pou w wè. Gade bato a la, nan plaj Labadi a la. Labadi sa w tande a, e pa ti bèl plaj non. Pa ti bèl plaj. Sa vle di, la, nou gen bagay nan man nou. Nou gen bagay nan man nou. Men nou pa konnen enpòtans bagay yo vrèman. Sa vle di, imajine w, nou gen konbyen plaj konsa nan peyi a? Bagay ekstraòdinè nèt wi. Hum! Lajan ap fèt, moun ap travay, nou pa bezwen ale nan peyi etranje. Bon, sa n al chèche? Bon, nou te ka toujou al vizite, paske vwayaje toujou bon. Men al rete nan peyi blan, vin pran desepsyon an, e pa vre non. Lajan ap fèt, n ap fè kòb, n ap byen viv. Hum! Men an Ayiti, li s on lòt bagay, nou konprann bagay yon lòt fason. Alò pou ou menm ki manke konprann of desiz la, an anglè of vle di de, de a vle di le, lè oubyen l apwostwòf oubyen la. E madam mesye, ann al kapab gade nan sekans videyo a. Kòman yo tap mete tibò yo nan dlo. Wè. Fason wap gade l nan videyo a la, se dibò yo. Yap mete nan dlo, paske yo pral eseye yo. Yo pral fè yon demonstrasyon o ka ou bato kwazyè a ta twouve l nan yon emèjennsi. Alò pou ni touris e ni travayè yo kapab sove. Alò, byen gade pou wè. Li gen 12 dibò, w ap deja wè 11. Sa vle di fò moun yo alèz. Humm. Wè y ap desann dibò yo nan dlo a. Men ou konnen fason y ap desann nan la a, ou pa ka wè byen vit ke y ap desann yo, men y ap desann yo. Konprann? E nou pral fè yon lòt videyo, madam, mesye, pou pèmèt aske nou montre ou plis bagay. E gen yon videyo nou pral fè la, ou pa ka pa sezi menm, paske ou pat panse si anndan bato a te gen jan de bagay sa yo. Wè, ou pa ka pa sezi non. Ou mèt abòne avèk nou paske gen de bagay fò w wè yo. E pataje videyo a tou pou lòt moun k ap viv nan peyi etranje yo kapab wè se an Ayiti k gen koze. Sa vle di se la pou yo vini, pou yo vin enjoy yo. Bon klima, bèl plaj, bon peyi, waw, c'est incroyable. Vwala madam mesye, nou te kontan pou n te kapab enfòme w. N ap mande w rete konekte avèk nou. N ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.